Bonjour, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen rantre lakay ou avèk videyo sila. Pa bliye non pa mwen se Claudia Vina. Jodi a, videyo m pote pou fanatik mwen yo, e menm lè w pa fanatik ou gen pou fanatik kanmenm, paske depi w tonbe sou chanèl sa a, ou pa ka pa abòne, ou pa ka pa anvi fanatik mwen. Ebyen, mèsi. Videyo m pote pou nou jodi an, se pou moun, pafwa lè nou soti travay ta, nou konn fatige. E gen yon modèl fatig ki konn nan kò nou, menm kò nou, nou pa ka grate si yon marengwen oubyen yon foumi ta mòde nou. Enben jis avan m ale pi lwen nan videyo a, mwen pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl sa e ou menm ki gen pou abòne avèk chanèl sa. Merci beaucoup. E m ap pwofite okazyon sa tou pou m salye, pou m remèsye an menm tan tout moun lè m lage videyo ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Merci beaucoup. Bon, m pap rete twò long, ban m file nan videyo a dwat. Jodi an resèt mwen pote pou mesye yo, medam yo, k ap travay di, k ap soti bonè, k ap rantre ta. Enben, jodi an m vin pote yon ti solisyon pou fatig. Ok, ou konn wè pafwa ou konn tèlman fatige, ou sot travay, ou konn menm bliye benyen. Medam yo, mesye yo, si m manti, demanti m. Jodi an, mwen vini avèk kèk fèy pou nou, lè nou soti travay, pou nou pran fèy sa yo pou nou benyen avèk fèy sa yo. Enben, m p ap rete jan m te di nou nan kòmansman videyo a, m ap file tou dwat. Premye fèy la se fèy kapab. Tout moun, alò m p ap di tout moun, gen moun ki gen dwa pa konnen li. Men se pa grav. M ap mete li nan videyo a pou nou, pou nou kapab konnen kisa ki kapab la. W ap pran fèy papay. Tout moun konn papay, dakò? Tout moun konn papay, jan nou wè nou manje l la, men fèy la, li vrèman bon. Li vrèman, li vrèman bon. E n ap pran 3 fèy papay, n ap pran yon pony fèy kapab, n ap pran 3 zoranj si e n ap pran yon ponyen asosi. N ap mete asosi a avèk 3 fèy papay la, w ap mete ponyen fèy kapab la osi nan yon kivèt epi w ap koupe 3 zoranj si lage ladan l. Gade si nou te ka jwenn yon ti dlo lanmè. Toujou genyen yon ti dlo lanmè lakay nou mes amours. Toujou genyen yon galon dlo lanmè lakay nou. N ap mete ti dlo lanmè a epi n ap pran 3 bagay sa yo, alò 4 bagay sa yo, zoranj si, mwen di se 3 zoranj si, epi n ap pran yon ponyen asosi, n ap pran 3 fèy papay, epi n ap pran yon ponyen fèy kapab. N ap mete yo ansanm, n ap benyen avèk yo. Ban m repran pou nou, n ap pran yon ponyen fèy kapab, 3 fèy papay, 3 zoranj si, yon ti dlo lanmè, yon ponyen asosi. N ap mete yo ansanm, n ap chita nan yon gwo kivèt, epi moun ki gen mari, fè mari nou bat kò nou. Moun ki gen madanm, fè madanm nou bat kò nou. Ou pa ka pa jwenn solisyon. Ou gen dwa fè l 3 fwa nan semèn nan, ou gen dwa fè l lendi, ou gen dwa fè l jedi e ou gen dwa fè l dimanch. Mes amours, m te chwazi pote videyo sa pou nou paske li vrèman enpòtan pou moun k ap travay yo. Ou pa ka fin fè resèt sa pou pa vin remèsye m. Mwen menm mwen toujou fè l e pafwa m konn sot travay byen ta, menm benyen m konn pa anvi benyen tèlman fatig la twòp pou mwen. E lè w fatige ou ta sipoze benyen, men gen moun lè yo fatige kò yo tèlman kraze, yo konn voye kò yo sou yon kabann, yo konn menm bliye lave chòbòdòp yo, yo konn menm bliye lave grenn yo. Ebyen mes amours, jodi an mwen di fòk sa fini. Fatig, kò kraze, kò fè mal, fini mezanmi. Pa bliye sa m di nou fè a, fè l byen epi na vin ban m rezilta. Paske nou konnen mwen menm, mwen la pou m pote sa k bon pou fanatik mwen yo, sa k ap soulaje fanatik mwen yo, sa k ap retire strès pou fanatik mwen yo k ap fè dan nou deyò. tout ti trètman mwen konnen pou grip, pou tout bagay, mwen la pou m pote yo pou nou, paske sa mwen fè rechèch pou nou, e mwen leve ak granmoun, mwen konnen tout sa ki bon ak tout sa ki pa bon, pou si ou gen yon bagay k ap fè w mal, ou gen whatever sa w gen nan ou a, mwen tou prè pou nou, pou mwen pote l pou nou. E nou gen tout dwa nou, tout devwa nou pou nou kite yon kòmantè pou mwen, pou nou mande m fèy k ap bon pou whatever maladi an, mwen m ap pote l pou nou. Sonje m di nou, mwen leve avèk granmoun, mwen konnen tout sa pou soulaje whatever pwoblèm ke w gen, whatever sa k ap fè w mal, whatever sa w soufri an, donk mwen genyen trètman pou nou, mwen gen tout bagay sa yo. E lòt semèn nan, m ap pwofite fè yon videyo pou moun ki gen tansyon, pou moun ki fè sik, e pou moun ki fè kansè. Donk, m ap vini avèk ti videyo sa yo pou nou. Mwen konnen k ap soulaje nou, k ap bon anpil pou nou. E pa bliye, m ap fè nou konnen tou, sik, Bondye pa konnen ni. E kansè, Bondye pa konnen maladi sa yo. Paske maladi sa yo soti nan mond envizib. E tansyon, maladi sa yo soti nan mond envizib, mes amours. Donk fò nou fè anpil atansyon. Ok, mes amours. Ebyen, jodi an, m byen kontan fè ti koze sa avèk nou. Se tout yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, zanmi m ki pral gade l la. Mèsi, pa kenbe l pou kò w, lè w jwenn li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Merci beaucoup, se te yon reyèl plezi pou mwen te la avèk ou. Ebyen, se la mwen mete fen nan videyo a. Pa bliye ke mwen renmen w anpil e bizou. Mwa!